Lè l te di sa depi 70, misye pral mouri an 2008, janvye 2008. Peu de tan anvan l mouri, an 2007, misye te di m li wè ke anndan Site Solèy, des voitures appartenant à des puissants ki vin distribye zam anndan. Yo vini abò de machin ki gen bach sou yo, ki dekouvri. Yo fè kòmsi al achte sigarèt, epi gon nèg ki dekouvri bach la, epi wè de kès, epi moun ap vin pran kès. Se pè l ye. Tout moun vin pale avè l nan zòn nan. Lè l konn sa k nan kès la, e zam wi k ladan l. Kote yon ti bononm ki pa menm fin konn lave dan l byen, kote l pran kòb pou l achte yon zam ki koute 4000, 5000 dola? Kote l pran l? Kote l pran l? Se yon moun ki pote l ba li. A kèl fen? Paske depi dèzane, nou fè l'option dans ce pays de la violence et de l'ignorance. Nou met nan tèt nou ke kòm elit, m pa konnen, entre guillemets, pou n domine, pa menm pou dirije, pou n tire epeng nou du jeu depi trè lontan, fò n eksplwate inyorans, mizè pèp sa a. E nou la pou konbyen tan ankò konsa? Ah, mon cher ami, je vais te dire une chose. Si tu n'as pas un pouvoir avec la volonté de le faire, ou pral pi ba toujou. Ou pral pi ba toujou. Parce qu'il est toujours possible d'aller plus bas. Menm jan yo di w, le ciel n'a pas de limite la, ebyen menm jan an tou, l'enfer n'a pas de limite. Si ke yon lè ou pa gen yon pouvwa ki pran la desizyon avèk volonte, avèk fèmete de mettre fin à cette spirale, ebyen m pa kache di w nan kèlke zane se yon chèf gang k ap ba w otorizasyon pou antre menm lakay ou e kilè pou sòti. Non men l kòmanse deja. Dan sèten katye l pa kòmanse. Gen de sèten katye l fèt. Gen sèten lòt katye l pa kòmanse. Ou ka antre lakay ou kounye a la si w se pa chèf gang ki di w antre. Men gen de lòt kote ou pa kapab. Menm pou lèzeleksyon pa egzanp, fòk se chèf gang ki. Non, pa gen eleksyon nan peyi sa. Dayè n'en a jamais eu. Non, alò sa m vle di w. Gen de kote pou kandida vin fè kanpay, fòk chèf gang nan dakò. Non, men byen si, se la rezon pou lakèl ou wè de politisyen k ap alimante gang. Donk gen yon oditè ki di m di ke nou sanlè nan yon veritab Somali a. Mon cher ami, la Somalie pour Haïti m anonse l depi 10 an. Swa l nan liv mwen ki rele 1994, 2014, 20 ans d'histoire immédiate, w ap wè ke nan liv sa a gen yon ane m te di nous sommes en voie de somalisation, Haïti va devenir une entité chaotique ingouvernable. An 2008, nan konferans m te fè Montréal, m te di pral rive nan 10 ans d'ici, fò yon moun pa gen chwa e fò gen anpil volonte pou ret viv an Ayiti. Paske m poko wè okenn volonte pou met lòd an Ayiti. Jounen jodi a la, je te le dis Wendel, e m ap di l a tout moun k ap tande a la, si nou pa fè yon chanjman drastik, fèm, avec tous les moyens dont nous possédons, enben dan 5 ans d'ici maximum, m repete w li, kèlkeswa katye kote w rete a, se yon chèf gang k ap ba w otorizasyon pou antre lakay ou e pou sòti, e li menm l ap fè sa l vle nan katye a, menm anndan lakay ou. Se tris wi kòm anons, Michel. Ekout, mwen m se yon moun ki toujou pragmatik. Nous avons décidé, Ayisyen m wè yo kite yo ke.